Hi guys, byenvini sou chanèl mwen an. Non mwen se Molène Pape. Chanèl mwen an la pou sansibilize e pou pataje ide ki gen rapò ak sante mantal. Sonje abòne ak chèn YouTube mwen an ki sou non mwen. Like us on Facebook nan paj Espace Réflexion ak nan paj pèsonèl mwen. Tanpri al abòne, pataje epi sonje kite yon ti kòmantè. Sonje ke nou gen yon seri ke nou ap fè sou strès, kisa ki ka koze strès, nou te rive nan fason pou nou jere strès. Jodi a nou nan dezyèm pati fason pou nou jere strès la. Dezyèm pati a se nitrisyon. Li enpòtan pou lespri n, li enpòtan pou sante mantal nou paske sèvo nou bezwen anpil enèji pou l fonksyone. Paske nou gen yon schedule ki ranpli, yon pwogram ki ranpli pou tout jounen an. Donk, nou bezwen enèji. Pou n gen enèji, fò n manje, fòk nou bwè. Premye bagay la se veye sa n ap manje. Veye kisa n ap manje. Sitou depi ke ou kòmanse rive nan laj 50 an, ou vrèman gen bezwen pou kontwole tout sa w ap manje. M ap di w tou, ou kapab manje ti pòsyon tan pou manje yon gwo asyèt manje. Manje yon ti pòsyon e ou ka manje pi souvan. Manje repa ki gen nitriman, pran anpil vitamin ak mineral, epi bwè anpil, anpil, anpil dlo. Sa se feblès mwen. Mwen manke bwè dlo, se sa k fè kounye a mwen ap chèche ki mwayen pou m bwè dlo, mete dlo bò tèt mwen, mete dlo nan espas ke mwen travay sou konpitè, mete dlo nan espas ke m gade televizyon, jis pou m kapab bwè plis dlo. Li enpòtan tou si nou fè yon plan regilye pou repa nou. Nou kreye yon sòt de schedule, kisa n ap manje chak jou. Donk, w ap konnen, ou pa fè tout semèn nan ap manje diri chak jou. Ou ka manje diri yon jou, lòt jou a ou manje ble, aprè ou manje mayi, ou kapab manje yanm, ou ka pran patat, ou kapab pran manyòk. On ti jan mele sa nou manje. Pa manje menm bagay la chak jou. A! Pa rate brekfas. Sa vle di pa rate peti dejene. Sa nou manje lè maten lè nou leve a, se li menm ki pi enpòtan. Paske nou bezwen enèji pou nou fonksyone nan tout aktivite ke nou pral antreprann pandan jounen an. Donk, peti dejene, yo di, se li menm ki repa ki pi enpòtan. Yon lòt bagay, li enpòtan pou nou konnen ki bwason n ap bwè. Pa egzanp, soda ke n ap achte yo, gwo galon ji yo, yo gen twòp sik. Ou menm ki kòmanse rantre nan laj, fèt atansyon. Eseye fè ji w avèk sik krèm oubyen sik mawon an de preferans. Li pi bon pou ou. E fè ti ji natirèl, ji sitwon, ji zoranj, ji chadèk. Tan pou w ap achte ji oubyen soda oubyen kola nan stò yo paske yo gen twòp, twòp sik ladan yo. Evite sa nou rele fast food, junk food, ou pase nan yon restoran, ou achte yon manje. Li kapab restoran ayisyen konsa tou, li kapab lòt restoran yo, mwen p ap di non yo, men sa mwen swete ke ou evite manje nan restoran chak jou. Mwen pa di pa manje ditou, men evite manje nan restoran chak jou. Rezon ki fè mwen di sa, paske anpil fwa, moun k ap prepare manje nan restoran, yo pa konnen si ou fè tansyon. Yo pa konnen si ou fè kolestewòl. Donk, manje yo ap kapab chaje anpil lwil, anpil sèl ki pa bon pou sante nou. E yon lòt bagay ke mwen vle nou sonje, se fèt atansyon ak sa n ap fimen, fèt atansyon ak alkòl n ap bwè. Sonje ke kafeyin ak alkòl kapab rann nou pi nève. li fè nou parèt pi enkyè. Donk, evite pou pa pran l twòp si pa gen bezwen pou li. Se te ti sa mwen te pote pou nou jodi a ki gen rapò ak nitrisyon, youn nan aspè nan jere strès pou w kapab jere sante mantal ou. Se te zanmi w Molène, kontinye gade lòt videyo yo. Mèsi.